Ki se 2 oktòb 2022, jodi dimanch lan, nou devan mikwo laprès pou n adrese nou avèk pèp ayisyen an. Nou konnen ke nou aprann gouvènman asasen kriminèl ki gen nan tèt li Ariel Henry, li endekse 100 milyon goud atè pou asasinen ti elèv lekòl yo demen si Bondye vle, pou l ka di se militan politik, se manifestan ki tiye ti elèv yo. Se poutèt sa n ap di tout paran ayisyen, ayisyèn, kenbe timoun nou lakay nou. Jodi a, menm biwo leta pa ka ouvè, Ariel Henry mande ke li di lekòl ap ouvè. Lè n gade nou gen yon minis edikasyon nasyonal ki s on papa krèy, tout lasent jounen k ap defile devan Michel Martelly a yon ti kilòt tanga. Jodi a nou konnen asasen yo bay pou Nesmy Maniga a. Lane dènyè, li te desann nan Vilaj de Dye, nan Matisan, l al dekese 2 sak lajan pou l di lekòl te ouvè nan Matisan. Aprè 3 minit, se kout bat e kout bal ki t ap pete. Jodi a, nou di pèp ayisyen an, pran desten nan men, kenbe baton gayak nou nan men nou. Depi se kote nou wè Nesmy Maniga, ki se minis edikasyon nasyonal la, Bwa Kale a nou dwe deklanche l sou li dabò, pou l di nou sa l fè avèk kòb edikasyon an, pou l di nou sa l fè a dola 50 yo. Pase yon asasen, yon kriminèl, tankou Ariel Henry, tankou Nesmy Maniga, pa ka ap pase pèp la nan tenten toujou. Jodi a batay pèp la, batay popilè a l ap kontinye, dechouke Ariel, Rosmila peti frè manman krèy, mete avèk Ariel Henry madan tonton ap dekese lajan nan tout vil pwovens yo pou asasinen ti elèv lekòl yo, pou ka di se militan politik ki asasinen yo, pou ka di se manifestan ki asasinen yo, menm okenn bwat leta pa ka ouvè anndan peyi a. Jodi a n di, Ayisyen pran desten nan men, batay la ap kontinye. Jodi a nou wè sa k ap pase nan Boukina Faso, kote ke anbasad Lafrans, dife ap pase anbasad Lafrans. Kanada, Kanada, Etazini, Lafrans, toutetan anbasad sa yo nan peyi a, Ayiti p ap libere. Nou di, se mete nèg sa yo deyò. Viv Vladimir Poutine! Pèp ayisyen bezwen Vladimir Poutine pou vin ede nou nan konba ensekirite ke n ap travèse a. Jodi a, m tande Ameriken di l ap voye 25 mil sòlda. Pèp ayisyen gade pwa grate. Bemòl! Tout sa n genyen kòm lejitim defans yo, bedann bedannen yo, depi yo vin sou sòl la, flite bedann nan dyòl yo. Paske jodi a, nou bezwen yon sèl kò etranje ki pou antre nan peyi a, li rele Lawousi, ki se Vladimir Poutine, k ap voye kò l vin ede n avèk ensekirite a. Paske jodi a, kiyès ki mete kidnapin anndan peyi a? Madam Larim. Kiyès ki mete ensekirite, wobinèt san, kidnapin 24 sou 24 anndan peyi a? Se Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Madam Larim ki nan tèt BINUH. Se poutèt sa nou menm nou di, nou p ap pran nan entimidasyon. Batay revolisyon an, l ap kontinye jiskaske n libere peyi a. E n di pèp ayisyen an, pran desten nan men. Demen si Bondye vle, chache kot Nesmy Maniga ap fè diskou, pase l anba woulo boutèy, dife, fout li kout baton gayak pou l di nou sa l fè avèk kòb Sigo a, dola 50 l ap pran sou dyaspora a, pou l di nou sa l fè avèk kòb edikasyon, yon bidjè k ap vote plizyè milya de goud chak ane, sa l fè avèk yo. Jodi a, kòb edikasyon an, se krèy l ap fè avèk Michel Joseph Martelly, se krèy l ap fè a Rosemila Petit Frè, se krèy l ap fè a yon granmoun 74 an ki se Ariel Henry. Jodi a, Ariel Henry, asasen, kriminèl, nou di w wout ou se penitansye nasyonal. Nou mande majò prizon penitansye nasyonal la, plen yon doum twalèt, mete l bò tèt Ariel pou mwen, epi fout li baton pou l manje kaka yo. Paske lè w gade Ariel, se yon asasen, se yon kriminèl, operasyon dechouke Ariel, trennen l penitansye nasyonal, fò l al pije pèn li kòm premye otè asasina de Jovenel Moïse a tout Michel Martelly, epi y ap pase moun nan rizib, y ap arete inosan, e yo konnen se Michel Martelly ak tout Ariel Henry ki manje Jovenel. Jodi a, toutetan Michel Martelly pa anba kòd, Ariel Henry pa anba kòd, Jovenel pa nan jistis. Pa gen jistis pou Jovenel. Pou m te wè Jovenel ap jwenn jistis, fò Michel Martelly te anba kòd. Fòk Ariel Henry te anba kòd. Jodi a se operasyon mete dife kay André Michel, kay Marjorie Michel, kay Nenel Cassy, kay tout asasen kriminèl Beauplan, nèg lwil la. Jodi a se operasyon dechouke tout asasen kriminèl pou n delibere peyi a. E moun ki di yo nan akò, akò penn, akò bokit, akò kivèt, pèp ayisyen pa nan akò. Alòs, nòmalman, ou di toutotan ke PM defakto Ariel Henry et tant d'autres, yo toujou sou pouvwa a, p ap gen jistis pou Prezidan Jovenel Moïse. Poukisa ou oblije kontinye ap mande jistis pou prezidan? N ap mande jistis paske n konnen asasen kriminèl sa yo, toutetan yo pa arete yo, lè n mande jistis se yon fason pou yo mare tout asasen kriminèl sa yo. Premye otè asasina de Jovenel Moïse ki se Ariel Henry, ki se yon enkilpe. Donk ou menm Arab la ou di ke ou pa apiye pou ta gen yon entèvansyon militè rapid rapid nan peyi an la? Paske nou tande ou di pou pèp la pran responsablite l si tout fwa ke yo ta debake ak nèg yo. Tout militè k pou ta antre nan peyi a la, se sèl Lawousi nou fè konfyans ki ka voye militè vin ede n pwòpte teren an. Tout gang ki nan peyi a, kiyès ki kreye l? Madam Larim, Bini, Loni, se yo k mete nou la a. Wòl madam Larim, se te vin pwodui kidnapin, montre n kijan pou n fè kidnapin. Anben misyon l fini. Wòl Bini, se te vin mete ensekirite, Romilet's anndan peyi a, kidnapin, misyon yo fini. Jodi a, Ariel Henry, yo kenbe la, se paske se yon kidnapè parèy yo, se yon asasen parèy yo, yo kenbe Ariel Henry. Jodi a, n di pèp la pran desten l an men. Depi n pa kòmanse atake anbasad yo, anbasad Lafrans, anbasad Kanada, anbasad Ozetazini, nou p ap batay. Se atake yo, menm jan Boukina Faso sot mete dife anbasad Lafrans nan peyi Boukina Faso. Anben, jodi a la, li nesesè pou l pran desten an men nan peyi Dayiti. Donk, nan mande jistis pou Prezidan Jovenel Moïse, lanmò ka fè menm bagay la tou. Ki pozisyon nou menm jovenelis pa rapò avèk demand jistis pou Prezidan Jovenel Moïse e lanmò? Jodi a, kèlkeswa moun k ap mande jistis pou Prezidan Jovenel Moïse, n ap tande l. Men se lajistis k ap konn kiyès ki koupab ak kiyès ki pa koupab. Paske gen yon pakèt asasen ki rete dèyè telefòn k ap radote, k ap di y ap mande jistis pou Jovenel. E yo konnen se parenn ki manje fiyèl. Yo konnen se parenn nan ki manje fiyèl la. Jodi a, poukisa n ap fè tentennad sa? Nou pa mare Martelly epi n ap mare ti inosan. Jodi a, wi, li nesesè pou IRGPN yo anba kòd. Men li nesesè pou Martelly anba kòd tou. Li nesesè pou n wè Ariel Henry anba kòd. Jodi a se batay revolisyon k ap kontinye, batay liberasyon k ap kontinye. E n di pèp ayisyen an, kenbe timoun nou lakay nou. Mwen pa pral preche vyolans pou m al di menm jan André Michel te konn di, ekri non timoun anba pla pye. M p ap di l. Kenbe timoun nou lakay nou. Toutetan Ariel pa remèt pouvwa a, p ap gen ouvèti lekòl. Epi jodi a menm, depi l fè katrè, tout koridò k pa gen barikad, moute barikad. Se barikad la ki pral sove nou. Se barikad la k ap ede nou jere batay nou. Jodi a pou asasen kriminèl yo pa kontinye asasinen nou. Barikad nou kontinye moute barikad nou pi wo nan tout katye popilè yo. Depi l fè midi, moute barikad nou. Se kawotchou nou. Se li k ap ba nou liberasyon peyi a. Nòmalman ou pa krent ke se menm fòm de lit sa opozisyon te genyen sou prezidan Jovenel Moïse ke nou te konn kritike l? Menm si se menm fòm nan nou te konn kritike l, jodi a fò w wè asasen kriminèl yo, lè yo bezwen destabilize yon moun, se avèk menm estrateji sa yo destabilize w. Se poutèt sa jodi a n ap kontinye pou di pèp la moute barikad nou byen wo. Se li ki avni nou, se menm do barikad nou sa André Michel al marye avèk Ariel Henry, li menm rive ap dòmi nan menm kabann chak swa avèk Ariel Henry. Jodi a nou menm nou di pèp ayisyen an, ann kontinye batay nou. Jodi a maryaj sa ki fèt sou do barikad nou an, Ariel Henry e André Michel la, se pou n kraze maryaj sa, paske jodi a André Michel ki te di se avoka pèp li ye, kot André Michel? Kot André Michel? Kote ti mamit diri sou Jovenel Moïse tap vann 25 goud jodi a ti mamit diri pase a 125 goud gen ti mamit diri peyi pase a 250 goud se batay sa n tap batay la jodi a ann kontinye moute barikad nou pi wo pou n delibere peyi Dayiti. Ok, mèsi.